Wi, men syèj l'ONU ki Ayiti a, se pa New York, se pa Boston, se pa Montréal ke li ye, se la Ayiti ke li ye. Kidonk nou ka ale, m pa kwè n ap bezwen viza pou n al la. Dayè gon premye kote lapolis te bloke nou. Sela ve di klèman lapolis pran kan l, l ap defann vòlè, l ap defann sekirite, l ap bay kriminèl kidnapè sekirite, epi l dakò pou yo detwi pèp la. Lapolis chwazi kan l. E tout moun konstate, depi lè militan PHTK sa a, ki se Normil Rameau, rive nan tèt lapolis lan, menm ti bebe pa epanye anba bal lapolis. Kidonk, pèp la ap fè fas kare avèk sa k rele yon masak polisyè. Nan kontèks sa, nou menm nou pa antann bat ba, nou pa antann fèt pa. Nou pral devan Nasyonzini pou n al fè pwennvi nou pase. E tout moun wè sa Lula fè lakay li o Brezil, non li te nan kòripsyon, jodi a li nan prizon. E tout moun wè batay k ap fèt kòripsyon toupatou dan lemonn. Poukisa l pa ka fèt ann Ayiti? Poukisa se vòlè sèlman, enben nèg yo dakò pou y ap sipòte? E èske, enben nèg kò gang, gwoup sa yo rele kò gang nan, èske yo te manje lajan Petro Caribe a tou? Nou pa konnen. Men sa ki enpòtan, nou pral devan. Mesye veye yo paske gen nèg ki a moto, moto yo bare plak yo tande. Nou pa konn ki, nou pa konn wòl yo. Men gen moto, nèg yo kouvri plak yo pou yo pa. Ki t ap sou beton an e t ap.